dinamik ki la a. Pou li konprann, gon pakèt jèn ki vini jodi a ki di yo pa dakò sa a. E gen anpil moun klas mwayèn tou ki pran konsyans paske plè a touche yo. Lontan w tande gen de moun ki di yo pa nan politik. Gen de moun ki di w ann pran vakabon. Gen de moun ki di w a bon ann eseye. Ebyen jodi a anpil moun gentan konprann anpil bagay. Kidonk, si lò, m ap di sa nan antè, sou antèn Radyo Mega wi. Si loksidan pa konprann dinamik ki la a, pou li konpoze ak nou, ak pèp ayisyen an, ebyen, se la fin de l'hégémonie. E jodi an, ou wè sa k pase, olye yo konpoze, yo prefere kreye kawo ak vyolans pou yo tounen ak sa yo vle mete anndan peyi a. Jodi an, ou wè sa yo vle, Romanes? Yo vle fè nou kouri, yo vle kraze nou pou favorize yon entèvansyon, yo vle mete nou, Ayiti, sou chapit 7 de la Charte des Nations Unies. Pitit Desalin gentan di l pa dakò wi, paske Ayiti manm fondatè oubyen fondatè Nasyonzini, depi w manm oubyen w fondatè, lè ke yo t ap kreye Nasyonzini, depi nan preyanbil li, depi nan preyanbil chat Nasyonzini an wi, yo di tout peyi ki manm, tout peyi ki fonde Nasyonzini, ou p ap ka fè entèvansyon ladan, ou p ap ka mete l sou titèl. E jodi a nou tout konprann, mete Ayiti sou titèl, li p ap bon pou nou. Depi w sou titèl, ou pral gen 20 tan, pa gen peyi k ap ka devlope koperasyon avè w, pa gen peyi k ap fè afè akò avè w. Se sa k fè m di loksidan, pa pran wout vyolans lan, vyolans lan pa bon pou yo, se pou loksidan chita. Menm jan w wè yo envite m, yo koumanse pale avè m nan. Yo fè m gwo pa wi. Gen de bagay yo koumanse konprann. Loksidan envite nou pou pale avèk nou, alòske lontan t ap dyabolize nou. Trè byen. Ò, jodi an, se pou loksidan konnen. Pèp ayisyen wi gen vyolans, se loksidan ki kreyel avèk sektè ekonomik lan, se pou yo mete nou ajenou pou se nou menm kap mande entèvansyon ki pa vize lòt bagay, pwoteje lajan ki nan men yo, kenbe monopòl lan, epi pou yo di resous natirèl nou yo se pou yo. Nou pa pran bagay sa nan men yo, nou twò gen lespri, nou twò entèlijan, nou twò gen kapasite jodi an pou n louvri zèl nou. Pou n konprann sa k ap pase nan mond lan e nou wè se fini pou loksidan. Gon deba ki fèt yè sou renouvèlman ou non manda de BINUH e ke yo pa soti sou anyen, yo ranvwaye l pou vandredi. Ou pou sa, Senatè Moïse Jean Charles, renouvle manda BINUH an Ayiti? Maten an, m ap pral di pou tout moun tande. Pèp ayisyen, se pou la premyè fwa nou pa pou kò nou. M ap pral di fò. Ou wè, men loksidan gen lespri, ou wè sa yo fè? Yo envite m. Yo konprann jwèt la wi. Loksidan, lontan se d'une façon unilatérale. Yo pran desizyon sou do Ayiti. Ò, nou menm, kisa nou konnen? Loksidan vle kenbe nou an otaj toujou. Ebyen, gen de peyi, rapò nou, sa n ap di, al jwenn yo. E gen nan yo ki nan Konsèy Sekirite a. Nou fè yon pa de sa nou vle, de sa pèp ayisyen an swete. Moun sa yo, vwa lòt moun ke yo pa t konn tande. Lontan se te sèlman yon vwa yo te konn tande, gen plizyè vwa jodi an loksidan ki anfas loksidan k ap pale nan Konsèy Sekirite an. Nou, n ap di tout moun, nou pa dakò pou yo renouvle manda moun sa yo, nou pa dakò pou yo mete nou sou titèl, nou pa dakò pou yo voye yon fòs entèvansyon. Ou wè nan premye tan m tande swadizan gouvènman sa ta pral achte zam, ameriken di li pa dakò. M pa konn sa k pase goumen leve kounye a. Men jodi an, sa pou nou konnen, se pa tankou lontan tout voum se do. Jodi an mwen menm Moïse Jean Charles, m fyè de tèt nou pèp ayisyen. M fyè pou tèt mwen, m fyè pou pèp ayisyen ki gen yon gwo dimansyon, paske jodi an peyi Dayiti an pou pale avèk tout gwo peyi ou konnen nan mond lan e anpil lòt peyi nan sid yo. S on viktwa pou peyi an paske loksidan pa ka tranche nenpòt kòman ankò nan peyi Dayiti. Ann di tèt nou ke anpil moun kwè ke nan sa n ye la a, lapolis Ayiti, lapolis nasyonal, pa gen kapasite pou li manyen sa n gen la e bay rezilta, se plito yon fòs militè. Jean Charles Moïse Davy? Kisa n ap di? Yon peyi kapab toujou gen koperasyon nan nenpòt ki sitiyasyon, men fè l d'une façon fòmèl, kote se Nasyonzini k ap vin voye twoup anndan peyi nou, kote Se lè USA, ansyen kolon nou yo k ap vin voye twoup nan peyi Dayiti. Nou konnen byen se yo menm ki mete nou nan kawo an pou yo fè nou mande yo vin ede nou epi y ap voye fòs ban nou. Jodi an, m kwè si moun ki la a, ki rele Ariel Henry kòm premye minis, se vre li vin eritye de yon eritaj, men l te di l ap pral rezoud pwoblèm ki la yo, li te di l ap pral bay sekirite, li te di l ap pral bay CEP, ke Ariel demaske l anndan primati lan, paske li pa kapab ni ban nou sekirite, ni ban nou CEP, se li menm ki koz bagay la rive la jodi an, nan pran tan, li pa pran desizyon adekwat, li pa pran desizyon apwopriye, e jodi an ki koz bagay la rive la, nou menm, m pa inyore Ariel vin jwenn yon eritaj ki te la non, men li pa pran okenn desizyon. Ki desizyon Ariel pran? Ou wè pandansetan, ensekirite a pi ogmante, pandansetan, ou tande katye yo vin pi mal, an menm tan li mache avèk yon dola ki vin monte, li mache avèk lavi chè, li mache avèk mizè, li mache avèk dezòd, li mache avèk movèz gouvènans. Jodi an, se menm moun sa yo ki pa ka pran responsablite yo, ki lage nou nan sa n ye la a, si yo pa ka pran desizyon ke yo retire kò yo, yo menm, se sa k fè m anonse, pandan m o Kap Ayisyen, nou pral lanse yon mobilizasyon nan tout kat kwen peyi a. E si yon moun ta di, jan peyi a ye la a, Moïse ta sadik anpil pou l ap mande eleksyon, sa w t ap reponn? Radio Mega. M ap repete l pou tout moun. Romanes, Wi, senatè. M pa rive la non, men konn gen peyi ki gen gè. Konn gen peyi gè tout jounen yo fè eleksyon. Sa se yonn. Men pa la m vle rive. Mwen m te di an premye, amelyore kesyon sekirite lan. Depi w amelyore kesyon sekirite lan, moun Gran Sid yo ka sikile. Sa fè nou mal pa rapò se an gran moun Grandans, moun Sid, moun Sidès, moun li pa viv, e yon pati nan Lwès lan. Lè moun sa yo nan pak ke yo te mete yo fèmen yo a, ebyen moun sa pa ka soti. Ou pa ka di w pral fè eleksyon nan kondisyon sa a. Èske moun nan twazyèm nan? Èske moun nan Kwadèboukè? Èske moun nan Gonayiv? Èske moun nan Peti de Latibonit? Kote lidè politik ki nan zòn sa yo ap ba moun zam tout jounen? Kote lidè politik sa yo te kosyone, dakò avèk kesyon vye gouvènman ki pase yo, jodi a ki lage nou nan sa n ye la jodi a? Ou pa ka di pou fè eleksyon nan kondisyon sa a, Romanès. Men Romanès, fò n ta wè volonte an, fò ta gen konsèy elektoral an plas e ki t ap kòmanse e gade sa k ka fèt e ki t ap mache avèk yon sekirite ki te kòmanse anndan peyi a. Men Romanès, si yo pa ban nou yon ti siyal pou sekirite Letènèl, yo pa ban nou yon ti siyal CEP, e menm tande gen moun k ap di e Ariel pou Ariel 2025, Ariel 2024, ki moun ki egare nan peyi a? Non, nou pa ka antre nan blag la, senatè. Nou pa ka antre nan blag la, se vre, men pandan n pa ka antre nan blag la, de tout fason nou rann nou kont ke Ariel pa ka bay, se, ayayay, m pèdi Moïse wi. Ayayay, m pèdi Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, le leader de Petite Dessalines. Ban m regade rapid. Ki jan m fè m pèdi Moïse Jean Charles? M pèdi Moïse wi. Mèsi, m rejwenn ni. Senatè Moïse, se vre n gen dwa pa ka antre nan blag la, piske Ariel Henry nou tout dakò, li pa menm okouran si yo pran palè jistis la anba, kesyon sekirite a pa enterese l. Donk, li pa ka bay sekirite. Donk, ou menm, si w t ap di amelyore sekirite pou ke gen eleksyon, e ke kounye a ou rann ou kont ke pa gen sekirite e ke, de fèt, li pa ka amelyore l, donk, kesyon eleksyon, ou mete l de kote. Si w mete l de kote, wi, ou pral fè kisa? Oubyen, de tout fason, eleksyon avèk Ariel Henry? Romanes, èske w tande m byen kounye a la? Avèk atansyon, senatè. Men sa k rive. Mwen se yon gwo dirijan. Ou wè sa m fè? M dakò pou m pran frap. Moun ki pa gen dimansyon, yo pa konprann jan m ap jere politik la. Nan premye tan m gade, si Ariel fin fè 1 an, epi w al goumen, ou jete Ariel, Montana monte, ou pral pran 3 zan oubyen 4 an, Privè monte ou pral pran 2 zan oubyen 3 zan, Aristide monte ou pral pran 4 an oubyen 5 an, men se mwen k konnen sa. Pèp la li depi moun nan prezidan li konnen moun nan ka fè tout bagay wi. Se mwen k konnen depi w gon prezidan pwovizwa, ou gon gouvènman pwovizwa, lavi pap chanje, pap gen gaz, menm si w flate Venezyela li pap ba w gaz la. Menm si w flate Larisi, li pap ba w avantaj. Menm si w flate Lachin, li pap ba w avantaj paske yo pap fonksyone avèk gouvènman pwovizwa. Men, ka toujou gen yon 100 moun, on 200 moun ki fè bè a yo ki vin alèz wi. Men Romanes, m te pran anpil risk politik. M di, m poko ap pouse mouvman an, fò m gade pou m pa tonbe nan yon kaskad de gouvèneman. Lè m di kaskad de gouvèneman, plizyè gouvèneman k ap monte yonn apre lòt. Depi w gen plizyè tranzisyon ki monte, pa gen espwa ankò pèp ayisyen. Men pèp la li, chofè taksi moto a, moun ki nan mache a, moun ki nan geto a, moun ki nan seksyon kominal la, menm moun klas mwayèn nan, li konnen depi moun nan prezidan li ka fè anyen wi. Prezidan pwovizwa pa ka fè anyen pou pèp ayisyen. Mwen m te goumen, m pa t vle pran plizyè gouvèneman. Epi m vin wè, otomatikman m pral pran plizyè tranzisyon, m pral afebli. M pa te vle plizyè tranzisyon. Men m rive yon kote Romanes jodi an, Romanes, jodi an m rive yon kote, m pa wè Montana tounen yon menas pou mwen, paske m pa t vle Montana monte. M pa wè Privè tounen yon menas pou mwen, m pa t vle l monte. M pa wè Jean Bertrand Aristide tounen yon menas pou mwen, paske m wè l pa ka monte ankò. Kounye a m vin alèz pou m di tout moun ann lage cha a depa Ariel. Se sa m mande maten an. Mentnan kounye a, eleksyon w t ap mande an, ok, m te ka mande w èske w vle eleksyon avèk Ariel ou san Ariel? Mentnan si w di m pou Ariel lage cha, de tout fason, mentnan ou pa nan eleksyon ak Ariel la, ou pral goumen la pou w jete Ariel, si m te ka di l konsa. Depi dimanch la m t ap lanse chanpyona lan, m gentan anonse lakoulè. Mobilizasyon nan 4 kwen peyi a. Se sa nou mande, paske, Romanes, politik pa jwèt timoun. Ki espwa gen la? Politik la e swa w fè ou mouri. Oubyen ou fè l mouri, egzakteman. Ou pa ban m sekirite, ou pa ban m konsèy sekirite, ou pa ban m konsèy elektoral. Kisa w ret ap fè la? Sa vle di, m ap gade w, ou fè 1 an, e kounye a, ou te gen yon sèl misyon, bay sekirite pou ban nou eleksyon, ou pa fè l, ou konnen byen yon prezidan pwovizwa, ou konnen byen yon premye minis pwovizwa, ou konnen byen pa gen anyen l ka fè nan peyi a. Poukisa nou konnen menm moun Romanes, ki swadizan moun de goch, moun te pran moun pou moun serye nan peyi a, yo konnen byen moun pwovizwa pa ka fè anyen pou nou. Yo konnen byen moun pwovizwa pa gen okenn peyi k ap ede nou. Yo konnen byen moun pwovizwa pa gen okenn wout, yo pa ka fè wout. Ou konn sa yon nèg te ka di la, senatè? Ou konn sa yon nèg te ka di la? Gon nèg, bon petèt se konpòtman vakabon, yon nèg te ka fè sa wi. Yon nèg te ka di Moïse Jean Charles ap mande pou Ariel ale epi minis li rèd rèd nan gouvènman. Romanes. Wi senatè. M di w sa. Nou gen anpil respè pou ou men pa repete bagay loksidan ap fòmate sou do m. Ah ok, ok. E ou wè ki moun k ap fòmate l? Se moun ki vakabon politik, se moun ki yo menm pandan loksidan, pandan sistèm nan ap frape nou, epi y ap fòmate diskou pou yo. Ok. Imajine w jodi an, te menm gen youn ki di, li wè Moïse Jean pa pale. Oh! Depi 5, 6 an, M pral pale de gaz la wi, m te di nou pap gen gaz. Depi 5, 6 an, m di nou dola pral monte. Depi 5, 6 an m di, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè. Nou pa fè yonn nan yo. Jodi a bagay la gate nan men nou. Depi lè m te di nou, ann fè mouvman nou menm, pa kite boujwa antre ladan l. Pa kite lidè politik vle antre ladan l, nou kite yo antre. M te di bon m pral wè nou. Men, m te di se pa dlo nou pral kriye non. Nou pral kriye san. Ebyen jodi a Romanes, m pral pale de gaz la avè w wi. E, lè ladann nou pral antre la wi. Avan m antre nan gaz la, avan m antre nan gaz la, bon, si se bagay moun. Wi, senatè. Romanes. Wi, senatè. M tèlman konprann politik. M ta gen yon minis nan gouvènman. Epi kounye a, yo di se mwen ki mete sa m t ap fè? M t ap retire m mete yon lòt. Trè byen, trè byen. M t ap di demisyone. Trè byen. M pa konn si w konprann. Non, non, li pa toujou fasil konsa non, senatè. Li pa toujou fasil konsa. Lè w gen yon nèg, l'homme à bord du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Se ou k mete l nan gouvènman. Ou fin mete l nan gouvènman, papa. Apre sa, li konprann ke l chèf. Ou ka pale avè l, li pa okipe w. Non, se pa li m t ap mande demisyone, si se mwen ki mete l, m t ap di retire l mete yon lòt. Sa vle di, ban m tou di, ban m tou klarifye bagay sa maten an. Romanes, yo pa ka di m nan fon Petro Caribe. Yo pa ka di m konn bay zam pou eleksyon. Yo pa ka di m nan lajan ona. Yo pa ka di m konn ap fè vyolans. Yo pa ka di m te nan tèt kay la ap pran lajan nan men Martelly. Okontrè, lè gouvènman sa ofri m avantaj, m repouse l. E ou te wè, lè m te nan Sena a, pandan yo te di Martelly di fò nou rete, m di mwen menm m p ap rete. M pa bezwen avantaj. Jodi a Romanes, lè ke sistèm nan ap fòmate diskou kontre mwen, e m wè anpil moun klas mwayèn, anpil moun jounalis, e jodi a, ou menm ou poze m kesyon pou chèche yon verite, men gen de jounalis. ki pran sa kòm yon verite, alòske jounalis sa a konnen se manti. Bon, men ou konnen m pa tankou, m pa tankou, mwen menm mwen inik, senatè. M inik, m pa swete moun konpare m avèk moun tou. Dakò? M espere w konprann sa. Chak nèg. Non, m di sa wi. Non, se sa menm m di w. Mèsi bokou, senatè. Se sa menm m di w. Mentnan. Kounye a, Romanes. Romanes, tande byen. Tande byen wi. Loksidan pa konn kisa pou yo fè avèk Moïse Jean Charles. Donk loksidan mare avè w la? Yo fòmate tout kalite diskou pou m deplase avèk difikilte. Lè w ap pase nan gwo peyi yo, yo mete w kanpe pandan 3 zèdtan, yo poze w kesyon, yo fouye w. M pa di anyen, m ap mouri kò m. Pwofesè Merilien, bon ti tan. Gen de peyi ou prale, gen de lòt peyi ou panse menm si w pa pase Ozetazini, se ale Lèzetazini. Men nou rive pase kanmenm. Jodi an, yo pran moun ki bò kote m, yo destabilize m. Nou reziste. Ebyen, jodi an nou rive yon kote, yo pa wè kisa yo ka fè. Men, sèl sa m konnen, an politik, kou manti pa fon, e se Leta ki ba w larezon. Ebyen, w wè sa k rive jodi an, depi dimanch lan, nou anonse lakoulè. Jodi an, lè m pran desizyon pou m pa antre nan yon seri de bagay, se paske m wè kote l ap mennen peyi a. Tout sa ki p ap mennen Ayiti a bon pò, Moïse Jean Charles p ap ladan. Jodi a, leve kanpe nou fè an, se paske m pa wè ki sektè ki ka vin enpoze yon prezidan kounye a, e se nou menm ki gen pou fè yon leve kanpe jeneralize, kote tout sektè yo, il fò ke nou fòmate yon altènativ, moun nan p ap gen anyen, yon fèy de wout pou bay sekirite avèk eleksyon. Bon m gade avèk ou senatè, se pa nan mega, se pa nan mega pawòl la te pale, men de tout fason se laprès. Laprès, Gary Bodeau di nan Gazette Haïti avèk Assad Volcy ke se ou menm ki te bay Oden Fils Bernadel kòm minis enteryè. Ou gon reyaksyon, ou t ap reponn kisa? Gon pwoblèm la. Poukisa? Èske ou panse Jovenel Moïse te prezidan? Pandan Jovenel Moïse prezidan, m te tande rèl Jovenel Moïse. Radio Mega. M te wè dinamik ki t ap fè pou te mennen, pou te mete nan 3 gouvènman wi, minis agrikilti a. Jovenel Moïse te prezidan wi. Li frape tout pòt. On sèl minis li te mete nan gouvènman e m te denonse sa nan mikwo w. Minis agrikilti la. Sèl li. Li te mete. Bon, petèt nan yon remaniman, petèt nan yon remaniman kanmenm. Li, gon lè l te rive, l koumanse chanje minis, chanje direktè jeneral, pou l di ke parenn te met plis moun, kounye a l vle pran kontwòl administrasyon piblik la. Jovenel Moïse vin kòmanse pran kap li nan katriyèm ane manda l la. Kounye a, Jovenel Moïse, ki yon moun ki te bay pouvwa, moun nan di Jovenel Moïse, Radio Mega. Ou gen pou remèt mwen pouvwa jan m te ba w li a. Si w pa remèt mwen l, w ap viktim. Ou panse moun sa yo, yon Jovenel Moïse ki se esklav Tèt Kale, ou panse l ta ka oze fè yon bagay konsa? M ta swete moun sa yo, yo pa gen anyen Men sa k pase Bodeau la? Kisa Gary Bodeau gen avè w pou l ta ba w gwo tak sa a? Bon, Romanes m pral poze yon kesyon maten, m ap tou pwofite de sa w di a. Pèp ayisyen, poukisa tout lidè politik yo, an bòn pati, 80%, yo gen yon sèl moun y ap atake tout jounen? E se pa jodi a non, depi lè m senatè de la Repiblik. Radio Mega. Poukisa jodi a, M chita lakay mwen. M pa vòlè lajan Fon Petro Caribe. M pa vòlè lajan ona. M pa gen zam. M pa nan dwòg. M p ap kosyone loksidan. M p ap kosyone sektè ekonomik nan. M pa apiye yo. M sòti yon peyizan Milo. M rantre Pòtoprens. Poukisa tout jounen, chak grenn jounalis, se pa tout a la verite, Romanes. Wi. San m pa gen anyen avèk moun nan, pandan m ap dòmi lakay mwen, pandan m nan lari, pandan m ap vwayaje pou peyi an, epi w tande Moïse Jean Charles. Mwen, sa vle di, lè w ap tande emisyon, si gen 50 emisyon pou jounen an, ou gen apeprè 40 nan yo, on sèl atak, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles. M ap tou pale avèk moun sa yo jodi a. Wi, m bezwen konn poukisa se ou, poukisa se ou? Romanes. Wi, senatè. Franchman, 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 si m ta di yon moun pou ki rezon, èske se loksidan? Èske se sektè ekonomik nan? Èske se lidè politik yo? Men gon kesyon m ka reponn. M t al nan peyi Rwanda, Rwandè yo di m konsa, anbasad bèlj nan peyi Rwanda, nan seksyon politik lan, te genyen 15 anplwaye bèlj ki te ladan l. Yo chak anplwaye yo, yo ba yo yon lidè politik ki pou travay avèk yo. E yo chak di lidè politik yo, ou pral prezidan. E m ap di w, jodi an, lefètke gen anpil moun ki apresye nou, swa nan dyaspora a, swa nan geto yo, swa nan klas mwayèn, swa nan mitan gran pèp la, nan mitan peyizan ouvriye yo, lapolis oubyen moun ki nan Leta, moun ki nan bank yo, moun tou ki p ap travay yo. Jodi a loksidan estime, sektè ekonomik estime, nou se yon menas pou yo. Ebyen kisa yo fè? Yo pran yon seri de jenn gason ki te gen avni, Romanes. Anpil nan moun te kòmanse respekte yo, Romanes. Jodi a, kisa yo fè? Yo itilize koulwa sa yo pou yo manje nou fizikman. Trè byen. E depi w fè sa, ou mèt kwè gon frap k ap vini sou ou. Trè byen. Men, m ap pwofite pou m di, jounalis sa yo, ke sa ki sou medya an liy yo, ke sa ki nan medya tradisyonèl yo, mesyedam, Moïse Jean Charles sanble nou. Moïse Jean Charles se pitit sòèt tankou nou. Moïse Jean Charles ap repete pou nou, kite loksidan yo menm, kite se blan yo, kite se mesye boujwa yo ki pran mikwo yo, ki pou atake n. Yo wè nou pote yon senbòl, nou pote yon revandikasyon, nou pote yon chanjman, nou pote yon koperasyon sid-sid, nou pote yon chanjman an pwofondè, nou repanse sistèm bankè nou, nou repanse sistèm ekonomik nou, nou panse atravè travay n ap fè an, nou pral retounen avèk tout gwo antrepriz Leta yo, nou pral retounen avèk koperasyon Larisi, Lachin, Etazini, Rwanda, Nijerya, Kiba, Venezyela, Bolivi, Brezil. Yo wè dimansyon sa n ap pran an, se pa dimansyon jwèt. Yo kenbe nou lakay yo, yo gade anwo, yo gade anba, yo fouye, yo pa ka jwenn anyen pou yo di, yo kenbe nou. Yo oblije mete nou deyò. Kounye a kisa y ap fè? Yo pran pwòp ti nèg ki sanble n. Ou jwenn ti malere ki sanble m, ou jwenn nèg klas mwayèn ki sanble m, ou jwenn moun nan dyaspora ki sanble m, men pa tout non. Epi se yo yo itilize pou yo destabilize m. Men lè n ap fè m sa, yo toujou di nou, men se entèl ki pral prezidan. E pa vre, y ap fin fè nou detwi m. Lè nou fin detwi m, y ap ban nou yon bagay ki pi mal e ki koz sa rive la jodi a, ki mete peyi a nan sa. M pral gade yon lòt bagay avè w, senatè. M oblije jere tan an, paske fò m gade gaz la avèk ou. Fò m gade Montana, puiske Ariel ekri Montana, l mande l pou rankont yo kòmanse, èske se jodi a menm, rapid la, nan MUSO a, e ke Montana reponn li pwopoze yon otèl pito. M ava gade sa. Fò m gade sa avè w talè. Donk sa vle di nou pral gade Ariel Montana, nou pral gade gaz la. De tout fason, fò m jere tan. Men Gary Bodeau, il était président de la Chambre des députés. Ok? Oubyen il était président, prezidan chanm depite a, si m te ka di l konsa. Kòm prezidan a la Chambre des députés, Gary Bodeau gen sètèn oubyen gen enfòmasyon. Si l di sa, avèk sa l gen kòm pouvwa oubyen kòm enfliyans, kòm otorite, dayè, yo repwoche Gary Bodeau kòm etan, kòm se yon pwòch di PHTK, li te ka Jovenel toutan, e ke yon prezidan chanm dè depite, de tanzaot, prezidan Sena a, prezidan la Repiblik la, y ap ansanm. Donk, èske w pa panse se enfòmasyon Gary Bodeau te genyen ki fè l ka di sa? Sinon, poukisa? Poukisa, poukisa l atake w? M pa vle di atake. Poukisa l bay enfòmasyon men l di sa? Romanes. Radio Mega. Ann fon lojik. A ki enterè ou wè tout yon kaskad de lidè politik, yo pa ka di m nan dwòg, yo pè di sa. Yo pa ka di m ap bay zam. Yo pa ka di Moïse Jean Charles pa koyeran. Yo pa ka di Moïse Jean Charles nan fon Petro Caribe. Yo pa ka di Moïse Jean Charles vòlè. Epi y ap eseye atake m la. Jovenel Moïse mouri. Sèl moun pou ta poze kesyon sa a, li genyen Oden. Li la. Olye w poze l kesyon sa a, mande l. Mande Ode, mande Ode si e ou ki te bay li vre. Mande l. Si m ka mande Ode si èske se senatè Moïse ki bay ou. M te ka mande senatè Moïse èske se ou ki bay Ode. Gon lòt bagay ankò wi. Romanes. Audin te nan eleksyon, se te li ki te chèf kanpay Jude Célestin, e pa vre? Mwen, èske se yon egare? Èske se yon enbesil pou m ap bay yon minis epi m pran chèf kanpay yon lòt kandida pou m bay? Ok. Men, mezanmi, gen de bagay moun ap di. Poukisa Gary Bodeau ap fè sa la a? Egzakteman. E pa sèl li non. Pa egzanp, gon lidè politik, m ta pral rankontre avèk Fidel Castro. Castro voye avyon chèche nou, m pran l mete nan delegasyon an. O! Pou sèlman koze Fritz Jean, l ap atake m. Èske m ka reponn? Kiyès k ap fè sa? Misye pa gen konsyans ditou. Kiyès k ap fè sa? M pa pral site non moun non. E pwoblèm sa m gen avè w la wi. E pwoblèm sa m gen avè w la wi. Ou pa vle site non nèg yo. Dezyèmman, tout moun tande, dezyèmman, gen yon responsab dwa moun. Ou pase sou li, ou pase sou li. Pa gen pwoblèm. Ban m ba w li. Gen yon responsab dwa moun. Preval rele l lakay li. Preval te envite m. Preval di, Entèl, ou konn sa k fè m rele w la a? M pral di Moïse Jean Charles yon bagay ke l fè pou Ayiti, m pa t ka di l nou de. Monchè, devan w, m ap di w, Ayiti dwe Moïse Jean Charles yon gwo bagay. Ou konn poukisa? M lakay mwen, yon bout pantalon sou mwen, epi Preval bezwen lajan fon Petro Caribe, li pa ka jwenn li, epi se mwen yo voye chèche nan Nò pou m monte Pòtoprens, pou m fè tout koulwa a, debake Kiba, al konvenk Fidel Castro pou sa. Devan moun sa a. Epi avan yè, m tande moun sa a di, Preval di, oh Moïse Jean Charles pa gen vye nèg konsa. Èske mwen m pral pale ak moun sa yo, Romanes? Ou p ap pale ak moun sa yo. Èske mwen m pral koute moun sa yo? Ann di tèt ou ke w p ap pale ak moun sa yo. Wi, senatè. Romanes. Wi. Radio Mega. An, nou pral antre nan Montana, Ariel la, la, nou pral antre nan, ann konkli sou pwen sa w ye la pou m antre nan Montana. Romanes, m on kesyon m ap poze. M lakay mwen Milo, pandan m ap pale avè w la a. M poko lanse manifestasyon. Oke? M sèlman t ap fè vwayaj entènasyonal yo. M sèlman t ap reyini avèk anpil gwoup, anpil sèktè e yon seri de moun o nivo entènasyonal sou yon seri de bagay chwa prezidan yo vle mete mwen m pa dakò. Romanes, pou ki rezon? M ta swete peyi a konprann sa byen. Pou ki rezon ou jwenn jounal Ozetazini, ou jwenn yon seri de medya an liy oubyen medya tradisyonèl yo, poukisa mezanmi m pa tiye pitit moun yo, m pa joure yo, m pa atake yo, depi yo leve, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles. Ebyen ban m di nou yon bagay, bann klas mwayèn parèy nou, ou konn sa k rive? N ap fè yon travay bouki. Lè nou detwi n, nou kite ap fè nou detwi n. Poukisa? Se pou yo kenbe peyi a la l ye la a. Jan l ye an. Li pa pou lòt bagay non. Loksidan sèmante. Yo fin pran kou Kolonbi. Yo wè sosyalis la monte nan rejyon an. Ke nan Amerik Latin, Amerik di Sid. Yo tout yo baskile nan lagoch. Sèl peyi ki rete la nan moman an, se Ayiti. Jodi an yo wè mwen jan se senbòl pou yo. Epi nou sanble n, nou kite y ap detwi n. Se sèl Moïse Jean Charles li pase nan eleksyon. Demen maten m debake Venezuela m bay peyi a gaz wi. Radio Mega. Se sèl Moïse Jean Charles li pase nan eleksyon m debake Larisi. Epi jodi a m di peyi sa, peyi sa, men sa m bezwen wi. Kite yo detwi n. Kite yo detwi n. Y ap itilize nou menm pou yo detwi n. Langay de detrès, senatè, langay de detrès. Non, okontrè, m bezwen peyi a konprann. Jodi a, m pa vòlè, m pa tiye moun. Lidè politik la depi premye di yon mo nan radyo, Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles. Donk yon pwoblèm nan. Bon m ale nan lòt kote, bon m ale yon lòt kote senatè, 10 è 30, 10 è 30, fò m gad gaz la. Ariel Henry te ekri Montana l mande l la rapid, bon petèt te presyon l pran pou ti bagay ki fèt yè Pòtoprens lan, pou diskisyon yo kòmanse maten an menm, e ke li mande MUSO 60, Montana di Karibe pito, oubyen Montana di non otèl pito. Ou panse sa ap bay rezilta oubyen sa w panse k fè Ariel prese konsa? Romanes, m ta renmen w li pou pèp la ki delegasyon Ariel voye pou wè si n ka pran sa o serye. Wè, fin li non yo sèlman, aprè m ap pale avè w. M pa konn si w gen non yo. Oh, senatè, M pa ka pa gen non yo. M pa ka pa gen non yo. Men de tout fason, gen Mèt André Michel, gen Edmond Beauzile, genyen plizyè lòt nèg ankò, de nèg ki konn avèk li. Bon, nèg ki siyen akò 11 septanm. Bon, Romanes. Bon, m al chache l. On lidè tankou mwen menm, Radio Moïse Jean Charles, e ki nou menm nou gen yon vizyon pou Ayiti. E lè m tande ki moun tou ki o nivo Montana, yo pral fè rankont yo. M pa gen bagay pèsonèl avèk yo non. Èske m ka pran bagay sa o serye? Romanes! Senatè! Tan k ap pase wi. Tan ap fè pase, tande. Y ap fè tan pase. Erezman nou menm nou gentan konprann sa, nou lanse yon mobilizasyon pou tout peyi an e nou menm m kwè n a pral kòmanse avè l nan nò. Radio Mega. Nou pral tonbe Gonayiv. Bon, yon segonn senatè, pour la discussion avec le groupe de Montana et les autres secteurs qui souhaitent apporter leur contribution dans la recherche d'une solution durable, je vous soumets ci-après les noms des personnes représentant les signataires de l'accord du 11 septembre 2021. Il s'agit de, deux points, Edmond Supplice Beauzile, André Michel, Marjorie Michel, Émile Hérard Charles, Génard Joseph, Domingue Orgela, Louis Gérald Gilles, Alix Richard, Josué Pierre-Louis. Nan moun sa yo, gen nan m gen respè pou yo. Men lè w wè delegasyon sa a. Gen lè konnen dokiman m pa t nan men m. Lè m ap fè entèvyou avè w, dokiman m anba je m la, wi mèt la. M dakò avè w. Romanes, se yon gwo limyè w pote pou peyi a. Romanes, èske ou ta nan plas mwen, Moïse Jean Charles? Èske w panse jodi an, lè Ariel, kòm premye minis, pran delegasyon sa a l voye negosye nan non pèp ayisyen an, nan non nou, nan non tout peyi an, yo di w yo pral chache yon solisyon. Èske w kwè se vre? Èske w kwè se vre? Èske w kwè se vre? M pa kwè se vre. Bon, si se tan y ap fè pase, senatè, nan sa n ye la pou m nan tan pase ankò? Radio Mega. Romanes, gon ti van ki sifle. Gen menm moun sa nan delegasyon an ki gentan di yo pral pwopoze pou Ariel fon manda, pou Ariel fè 2 zan ankò. Tande byen wi. Tande byen Romanes. Jodi a Romanes, èske nou nou serye? Èske nou vle kenbe peyi a? Romanes, on moun ki lisid, Romanes, ou konnen byen ke l Jean Berthe Aristide, ke l Ariel, ke l Fritz Jean, ke l nenpòt ki moun ou mete, depi se prezidan pwovizwa, Romanes, sa m ta swete w fè yon emisyon sou sa, pou moun yo konnen, depi se prezidan pwovizwa, depi se gouvènman pwovizwa, yon sèl bagay li ka fè, li ka rann loksidan sèvis, li ka rann sektè ekonomik lan sèvis, men li pa ka rann peyi an sèvis, paske yon prezidan pwovizwa, yon gouvènman pwovizwa, yo pa gen, pa gen okenn peyi k ap siyen akò avè l, pa gen okenn peyi k ap ban nou èd, yon sèl bagay yo ka fè, si nou gen siklòn, yo ka ba nou 3 milyon dola. Menm Lèzetazini k ap mete prezidan sa a oubyen gouvènman sa a, menm madanm Lalin, menm Clinton, menm Biden, ou, si w gen yon pwoblèm, yo p ap ede w. Yo p ap ede w. Dayè, w wè sa y ap fè? Gade kòman y ap voye èd bay Ikrèn. Gade kòman y ap voye zam. Gade kòman y ap voye lajan. Poukisa yo pa di nou se vwazen nou yo? Se vwazen nou yo ye. Men de tout fason, senatè, si w di m tout moun sa yo pa ka fè eleksyon, de tout fason, si pa ka, yo pa ka fè eleksyon, m oblije ale, lè a rive sou mwen. Si yo pa ka fè eleksyon, nou oblije retire yo pou mete d'autres personnalités. E lè sa, l ap rele yon tranzisyon kanmenm. Non. Lè sa, se sa m di w la, wi. Men leson an, pou peyi a konprann, depi se loksidan, depi se anbasad yo, depi se madanm Lalin, depi se sektè ekonomik la ki mete yon tranzisyon, se pou yo kenbe nou an otaj toujou. Depite Hugues Célestin m sou liy nan. Nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, se nou menm ki pou antann nou atravè yon leve kanpe nou pral fè, ki pou enpoze yon moun e pou nou di moun sa a, ou gen pou w rezoud sekirite, ban nou CEP, fè eleksyon. Men depi se Romanes, kèlkanswa moun ou wè vle yo mete se menm moun sistèm nan. Menm si moun nan ta gen volonte, li p ap ka fè anyen. E ou gen pou wè menm patizan l l ap fè yo arete. Paske depi yo mete l, se yon timoun l ap tounen. Mèsi senatè, bon m gade avèk ou dènye pwen an se gaz. Rareté provoquée par l'État, pa gen gaz tout bon vre, dèfwa gen de kote l 1000 goud, 1500 goud. Poukisa jeneralman Ayiti an pàn gaz? Poukisa toutan, chak 2 mwa nou gon pàn gaz nan pàn gaz? Poukisa? Romanes, èske w pa sonje depi, m kwè 2019 yo, m te di nou pral rive yon kote, m pa konn si w bliye sa non, nou p ap gen gaz pou lopital, nou p ap gen gaz pou lapolis, nou p ap gen gaz pou timoun al lekòl, nou p ap gen gaz pou n al pran manje nan pwovens vin avè l nan kapital la. M pa konn si w sonje sa m te di sa nan mikwo. Romanes gen 5 rezon. Peyi a tande byen wi. Pwofesè Mérilien. Gen 5 rezon ki bay pwoblèm gaz la jodi a. Premye rezon an, se divizyon nou menm avèk Venezuela. Oke? Dezyèmman, se bato diri, bato farin, bato tòl yo ki mete nou la. Radio Mega. Lè Jovenel Moïse te kandida, gen yon nèg ki gen 3 elikoptè. M pa konn si l te lwe oubyen l te prete Jovenel. Lè Jovenel Moïse fin prezidan, note sa m ap di la wi. Lè èske w tande m Romain? Avèk atansyon, senatè. Lè Jovenel Moïse vin prezidan, nèg sa di, m te ba w elikoptè. Nèg sa di, m te ba w bato diri. M te ba w bato farin. Eben m ap pran gaz la. Jovenel Moïse, kòm on moun ki pa te gen anpil eksperyans nan bagay yo, ki sa l fè? Li livre nèg sa gaz la. Rapidman, gon seri de konpayi ki yo bay tèt yo kòm eyan dwa. Eyan dwa. Sa vle di, yo panse gaz la se pou yo. Lè w pran Total, lè w pran, e kiyès ankò? Lè w pran Nasyonal, ou pran tout konpayi yo. Epi, yo gade, yo wè yon pakèt lòt konpayi vin monte sou teren an, e yo wè apèl dòf lan, li pa fèt d'une façon gwo ponyèt. Yo, fò m di nou sa, fò m di nou sa, yo bay Chérif Abdallah gaz la. Ah, ou menm, m prèske pa okipe w ankò. Ou pa vle site non nèg yo. Lè y ap pale yo site non w, ou menm lè w ap pale ou pa vle site non yo. Romanes tande wi. Èske w ap tande m? Avèk atansyon, senatè. Kounye a, gade ki kou wi Jovenel Moïse pran. Depite Hugues Célestin, m sou liy nan. M ap tounen w apèl la. Depite Hugues, m ap tounen w apèl la. Wi, senatè Moïse. Ok. Tande byen wi. Kisa yo fè? Yo gade yon bagay, yo di, yo pral pran gaz la nan men Nasyonal oubyen Total. Total di konsa, bon gaz la se nou menm, Nasyonal di nou gen tout tan nan PHC nou k ap fè kòmand lan pou nou apèl dòf, epi ou pran l yon fason gwo ponyèt konsa, ou konn sa yo fè? Men sa yo fè. Yo di, bon, ou mèt ba yo gaz lan, yo menm tou y ap enpòte d'une fason gwo ponyèt. Lè yo enpòte, Jovenel fè manda pou yo. Kounye a, Jovenel pran nan presyon entènasyonal, li oblije leve manda yon jou dimanch. M pa konn si w bliye bagay sa a. Pou tout direktè konpayi sa yo. Epi kounye a, Chérif Abdallah, li gen de koz. Li enpòte gaz li, lè li vin avèk gaz la, konpayi yo di se nou ki gen sitèn, nou p ap ba w sitèn kote pou mete gaz la. Lè kounye a, yo bezwen alimante ponp yo gen, yo pran gaz la kanmenm wi nan men Chérif Abdallah. Men olye se yo ki goumen pou yo jwenn dola pou yo achte gaz la, yo peye tout lajan an goud. Radio Mega. Jovenel Moïse ale nan bank santral, li pran dola. Epi, apre 4, 5 fwa, bank santral di li pa gen dola ankò. On premye pwoblèm nan gaz la. Dezyèmman, Chérif Abdallah di, ou konn sa n ap fè Jovenel? Pou m tire lajan m te depanse yo, gon bagay pou m fè wi la. Men sa pou m fè. Ou pa bezwen ban m dèt sa kounye a non. Sou chak baril petwòl, m ap mete on 0,05, on 0,05. Nan tèt Jovenel Moïse, sa pa anyen. Men l pa te fè miltiplikasyon kantite 0,05 yo. Ebyen, sa te vin monte on 58 milyon dola. Lè Jovenel Moïse pa ka peye gaz la, Chérif Abdallah rele devan tribinal. Lè li pa ka peye ti dèt sa a, sa bay on dezyèm pwoblèm. Twazyèm pwoblèm, ou konn sa yo fè Jovenel Moïse? M ta swete pou moun tou ki gen ide vin prezidan tande sa m pral di la a wi. Ou konn sa yo fè? Genyen mache an. Gen de fason w achte gaz la. Ou ka achte l nan mache cho, ou ka achte l nan mache frèt. Mache frèt lan, se lè w fè kòmann lan depi yon mwa davans oubyen 2 mwa. Mache cho an, se lè w fè kòmann lan mwens ke yon mwa. Si w te fè l nan mache frèt la, ou peye baril la 50 dola. Lè w fè l nan mache prese a, nan mache cho a, w ap peye l 60 dola. Ebyen kounye a, ou konn sa yo fè Jovenel? Yo pran bato petwòl lan, nèg ki gen kòb yo wi, nèg chèf yo. Yo fè kòmann gaz la a 50 dola. Yo sere bato gaz la dèyè do Lagonav sou lanmè a. Epi yo di Jovenel Moïse, gaz la fini wi. Epi yo lage yon ti bagay nan lari a, moun leve kanpe. Kounye a yo di Jovenel, fò w bay kòb la vit pou n al achte gaz la. Kounye a yo fè Jovenel Moïse peye gaz la nan pri mache cho a. Depi w ap fè sa, lajan gaz la kòmanse fini. E kounye a se nan trezò piblik la w ap foure men w. Kounye a vin gon lòt bagay pandan Jovenel Moïse mouri a. Sektè ekonomik lan di, pou sa yo te pèdi nan gaz la, pou sa ki pase yo, fò yo dedomaje yo e fò yo ba yo tout sa yo te genyen kòm mank a gaye. Men, mentnan, senatè, donk, si w ap eksplike m, se sa yo k pwovoke rate a. Èske sa k ap fèt la, se Leta k fè l oubyen se de verite ke pa gen gaz nan peyi a? Tande non. Okontrè, gon bagay pou m di peyi a. Lè nou wè yo kenbe gaz lan. Lè nou wè yo kenbe gaz lan. Lè nou wè yo kenbe gaz lan. Lè nou wè bato pa ka vini, li pa fèt pou lòt rezon. Se pou kreye yon boulvès. E lefètke pèp la pa jwenn gaz, fò l reyaji kanmenm. Kounye a, y ap pral kreye rate an, li pral vann nan galon. Galon gaz ou t ap peye 100 dola a, yo pral fè w peye l 300, 400 dola nan galon. Epi kounye a, lè yo monte l nan ponp lan, 150 oubyen 200 dola, pou aksepte l. Sa vle di se yon taktik y ap itilize pou yo monte gaz lan. M ap pwofite maten an pou m di tout moun, nou pa ka dakò nan sitiyasyon nou ye la a, Romanes. Wi, senatè. Pou yo monte gaz la. Mouvman, tankou yon mouvman ki fèt yè, Romanes. Mouvman yè lan, li gen 3 ang. Li gen yon ang sosyal, li gen yon ang ekonomik, e li gen yon ang politik. Ah, yè a te bloke nèt wi, yè moun met machin yon kote, pran moto, menm moto a mèt la e kanpe, nèg ap kanpe, desann bout blòk, rale kawotchou pou pase wi. Kiyès ki fè mouvman sa a? Non, banm, èske m ap eksplike w wi? Mouvman yè lan, li gen 3 ang. Yon ang sosyal, yon ang ekonomik, avèk yon ang politik. Ann gade ang sosyal la. Jodi a, yon gwoup de presyon trè enpòtan nan peyi a ki se chofè taksi moto yo. Ki sa k pase? Yo kanpe ap defann dwa yo. Se paske yo entèlijan. Si gaz la monte, yo pral fikse pri pou kamyonèt yo. Paske menm yo gon pakou dirèk, yo konn kote yo prale. Men nèg moto yo, podyab, se o jou le jou yo rantre yon ti kòb. Depi gaz la monte, moun p ap ka pran motosiklèt ankò. Kounye a, se pye moun yo pral pran pou yo mache. Nèg taksi moto p ap fè kòb. Se nòmal wi. Jodi an, sa pou konnen, menm mesye moto yo, pafwa, ki sa k rive yo? Yo konn pran lari an, yo pa rantre avèk kòb. Ebyen, aspè ekonomik nan tou, sa pou nou konnen, mouvman lari yè a gen yon pòte ekonomik. Nou konnen nan tout sosyete kapitalis ou neyokolonyalis, ekonomi an, li chita sou yon seri de prensip. E ekonomi an se li ki mennen tout bagay. Ebyen, ou ka wè, kabiran an, se yon pwodui transvèsal. Otomatikman, gen pwoblèm kabiran, enflasyon vin ogmante, lavi chè vin ogmante. Sa vle di se tout moun sa touche. Ebyen, m pa ka di w ki moun ki fè l. Pou mwen menm, se menm moun yo, se sitwayen yo ki santi yo menase, se sitwayen yo ki santi yo pa kapab ankò, se sitwayen yo ki santi yo pa gen espwa, e patikilyèman chofè kamyonèt, chofè taksi, pwa lou, se yo tout an premye ki touche, e mas pèp la menm tou yo touche, ebyen nèg yo di, lefèke pa gen espwa, yo estime ke se yon kou mèt yo vle ba yo, pou yo monte gaz la sou yo, ebyen yo di n ap frape. Mèsi bokou senatè, on konkli. Leve kanpe a fèt nan peyi a. Mèsi bokou senatè Moïse, m te kontan fè ti pale sa avè w. Antoulèka, m kwè Romanes, avan menm nou ale, peyi a dwe konnen, oubyen pèp ayisyen an bezwen, nan tout majorite l, l ap mande yon lòt politik. Sa vle di yon lòt politik de dyalòg, yon lòt politik ki pa chita sou vyolans, yon lòt politik ki chita sou bòn gouvènans, e moun yo vle divòse avèk politik kòripsyon an. Nan sans sa a, yo kwè atravè yon lòt politik, yo ka gen sekirite, yo ka gen pen, yo ka gen lapè, yo ka gen yon Leta responsab, yo ka gen bòn gouvènans, pou yo prepare avènman Ayiti, yon Ayiti ke yo reve a. Nan sans sa a, nou menm Romanes, m kwè l te enpòtan anpil pou nou konnen otomatikman sitiyasyon ki la a, nou gade l jan l ye an, nou fenk kòmanse gen pwoblèm e nou sèmante pou sa maten an, mobilizasyon ke nou anonse atravè Milo dimanch lan, nou pral kòmanse l paske nou pa wè lòt espwa, nou pa te bezwen yon gouvènman de kaskad. M panse sa pral retade, sa pral mete peyi an pi mal. Men, lefèke pa gen espwa sekirite, pa gen espwa konsèy elektoral, nou oblije.